Non pa m se Bonheur Zidor, doktè nan ministè Pawòl Bondye, pastè legliz Asanble Pawòl Vivan ki chita nan Pò Sent Lisi nan Florida. Kòman Bondye reponn priyè nou? Dezyèm pati. Nou wè deja nan premyè pati a, Bondye reponn priyè nou kòman? Se Sentespri de Dye ki gide priyè nou nan direksyon volonte Bondye. Jodi a, n ap pale w de dezyèm pati a. Se Sentespri de Dye ki la pou fè nou vle sa Bondye finalman vle. Nou wè, n ap pran egzanp kèlke priyè nan Labib. Nou wè nan Egzòd 32, kote nou wè Moyiz te priye Bondye pou Bondye te kapab detounen kolè l de pèp la. E imedyatman, Bondye li menm li te reponn priyè sa a. Nou wè Ezekyas, pa egzanp, li te malad, epi l priye Bondye pou Bondye li menm kapab pwolonje lavi li. Bondye pwolonje lavi l de 15 zan. Sur le champ, li fè sa imedyatman. Nou wè Jabès, 1 Kwonik 4, Jabès te priye Bondye pou Bondye beni li, e Bondye beni l imedyatman. Ki sa k fè priyè sa a reponn imedyatman? Paske priyè sa yo te fèt nan volonte Bondye. Nou wè ke chak fwa Sentespri de Dye li menm, nou ba li opòtinite pou l kapab gide priyè nou, pou l kapab li menm fè nou vle sa Bondye finalman vle, repons la nou jwenn li san tarde. Pa kont, nou wè Jezi te priye twa fwa li menm, Bondye li menm te kapab epanye l anba sakrifis lakwa a, e nou wè ke priyè sa a, li pa jwenn repons pou li. Paske, volonte Bondye se pou Jezi te ale a lakwa pou l te mouri, pou l te ka sove limanite. Nou wè Pòl, nan 2 Korentyen, Pòl priye twa fwa anba yon maladi ke l te ye pou Bondye li menm geri li, retire l anba afliksyon sa a. Nou wè, Bondye pa reponn Pòl, paske, okontrè, li te di Pòl konsa, Gras mwen sifi. Sa vle di ke mwen menm k ap pale avè w la a, ou priye m, e pa tande m pa tande, m tande, men pa nan volonte m, nan volonte m pou m kapab retire ou, ou menm Pòl, nan afliksyon sa a. Sa fè n ap di ou, lè w priye, lè Sentespri de Dye li menm, li aji, ou ba l opòtinite pou l aji, pou l kapab dirije priyè w, pou l kapab fè ou mande sa Bondye li menm vle finalman pou ou menm, nou wè ke priyè a, li jwenn repons priyè a imedyatman. E n ap ba ou yon ilistrasyon. Genyen yon mesye ki antre lakay li, epi, men avan misye antre, misye antre, misye pase nan yon store, nan yon biznis, epi kote l achte yon televizyon pou madanm li. Li kite li nan dèyè, li kite li dèyè machin li. Epi lè l antre nan kay la, kounye a l ap pale a madanm nan, epi kounye a l ap pale, pale, l ap wè si l ta kab fè madanm nan vle televizyon sa ki dèyè machin nan. E finalman madanm nan vin dakò ke l ta renmen yon televizyon konsa. Li di, a, cheri, ou konn sa k rive, e gon bagay m te bliye li dèyè machin nan, al pran l pou mwen. Lè madanm nan ale, li soti, li louvri kòf dèyè machin nan, li gade, li wè se televizyon sa egzakteman sa l te vrèman vle genyen an, se li menm ke mesye a achte pou li. Donk se konsa nou kapab di w, pou n ilistre, se konsa lè Sentespri de Dye vle ou mande finalman sa Bondye vle pou ou menm nan, se konsa ou wè demann nan li egzose san tarde. Ou menm k ape priye Bondye, lè ou konprann wòl Sentespri de Dye jwe nan priyè w, lè w ap priye, paske apot Pòl di sa nan Women, li di konsa, gen bagay lè n ap priye, nou pa konn kisa pou nou mande, gen lè se soupire n ap soupire, Sentespri de Dye li menm, padon, se li menm ki fè dè soupir pou kapab tradui demann nan pou nou menm. Lè w konprann sa, konprann wòl Sentespri de Dye, ou menm ki t ape, m ta kab di w, ap fè lwanj, ke w konn priye byen, ke w konn tout bagay, w ap vin wè ke lè w fin konprann wòl Sentespri de Dye, w ap vin yon moun ki enb, w ap vin yon moun ki rann tèt ou bay Bondye, devan Bondye, e w ap kapab tou, lè w ap priye, ou p ap chita ap bay, mete pawòl sou pawòl, fè longè, fè longè konesans ou, w ap kite Sentespri Dye dirije w pou priyè w kapab egzose san tarde. Ou menm k ap koute, k ap koute videyo sa a, nou envite w pataje li ak lòt zanmi pou w kapab rete enfòme sou dènye videyo mwen. W ap klike sou bouton subscribe la. E n ap raple w pawòl la pale chak mèkredi e chak samdi.